Premye bagay nou fò n pwoteje pèp ayisyen an pa rapò a sa n ap di, pa rapò a sa n ap fè, sitou nan moman sa a. Nou ekate politik, men se yon moman pou n fè solidarite avèk moun nan Grandans peyi a. E nou vin tou enstale yon biwo kote ke nou pral fè tounen yon senbòl pou n fè èd nou yo rive isi a. Nou pral travay avèk otorite lokal yo, avèk òganizasyon yo. Nou pral tou enplante Bitgoud isi a pou n fè yon fason fè yon ti lajan rive sitou jèn inivèsitè yo. Apre sa, nou gentan gen ekip sapè ponpye nou pral voye e nou gen tou moun nou te fè aspèsyon avè yo nan epòk kowonaviris lan, nou pral mobilize jèn sa yo. E an gwo, nou p ap fè sèlman fè sa pou yon moman, men nou pral kontinye. Epi gen jèn tou nou pral pran isi an pou nou voye etidye nan peyi Venezuela. Se yon fason, lè gen pwoblèm sa yo, pou gen moun ki kalifye nan domèn nan pou ede popilasyon an. M kwè an gwo, nou vin eseye wè teren an tou, m pral gade lopital, m pral wè, m pral vizite komisarya polis lan, m pral wè sant kote yo ebèje moun yo, pwoblèm ki gen yo, m pral eseye pote yo. Ke vagabon fè bip bip! Aprè tranblemanntè a, e premye lidè ki vizite depatman an la. E sèl li n fè konfyans tou. Nou pa konn pou lòt abolotcho, e sèl li n fè konfyans. E nou menm nou p ap trayi lidè n menm jan a PHTK ki vann Jovenel. E ki atant nou de Jean Charles? Anpil, pèp la te anvi wè l. E l ap nan vil la, la live, pa gen yon moun ki pral entimide l. M se yon abitan nan Grandans, m se yon gwo militan, m rele Nicolas Jeff. N ap batay lontan pou vizit Moïse Jean Charles pandan tranblemanntè sa a, m panse se yon bagay ki nòb. Pou vin bay, pou vin ede popilasyon an, pou vin gade, pou vin evalye, fè yon evalyasyon, pou vin gade nan ki eta nou menm nou t ap viv anndan peyi a, e pou l pote èd li a popilasyon an. Nou mete politik la yon ti kote, men kounye a nou pral frape pou nou fè yon lòt bagay. M se moun Grandans, m se kòdonatè pitit Desalin Grandans, non mwen se Marcel Junior Dorvillier. Donk nou resevwa prezidan an la, tout moun wè bagay la, donk nou pa vin nan bagay politik, nou vin fè bagay sosyal, nou vin fè bagay imanitè. Lopital la, se li menm ki resevwa malad yo. Men, lè m konnen pwoblèm lopital an Ayiti, pa rapò mwen menm m vle ede. M pa bezwen fè sa lòt moun ap fè, voye èd ki pa nesesè. M vin wè lopital lan pou m tande ki bezwen yo genyen. E mwen menm, m pral voye sipòte yo. Ki bezwen yo genyen? Ki bezwen ou wè yo genyen? Antibyotik yo bezwen anpil. M te panse te gen pwoblèm dèlko, m t ap voye dèlko pou yo, men mwen yo gen.